Salut tout moun ki toujou branche ansanm avèk nou e ki toujou pataje videyo nou yo. Nou di Bondye mèsi pou sa. Jodi a la, mwen genyen yon aplikasyon ke mwen vle pataje avèk nou, yon app d'aplikasyon ki rele Lawfully. Ki sa l la pou sa? Li la pou l ede w swiv case ou a, pou track your case. Se poutèt sa yo kreye app sa. E ou menm ki gen moun, ou menm ki fanmi w te deja file pou ou nan pwogram Joe Biden nan, e li te ranpli fòm nan pou ou ki se I-134A a, ebyen case number yo voye ba li a, receipt number a, resi li gen nan men l lan, depi lè li mete nimewo a sou app sa, ou kapab wè kòman y ap travay sou case ou a. E app sa li genyen opsyon sou li. Li bay opsyon, li bay opsyon ke kote ke ou gen aksè, ou gen aksè pou pran li, pou pran sa tan basic la, ou di mwens ou peye. Sa ou peye a, yo ba w plis enfòmasyon de case ou a. Men sa ke ou pa peye a, yo jis ba w yon ti enfòmasyon de case ou a. E yo voye notifikasyon ba ou, lè ke yo pran yon desizyon sou case ou a. Se poutèt sa ke mwen renmen yon app konsa, li ede w. E non sèlman li pa ni pou mezi moun ke fanmi ranpli pou yo nan pwogram Joe Biden nan, men li la tou pou ede moun, e moun ki te fanmi yo te ranpli pou yo sou USCIS, pou yo te fè yo rantre, yo pa t janm ka jwenn, yo pa ko jwenn yon rezilta. E moun ki kòmsi k ap tann repons nan NVC, tout sa, app la ede w, ebyen, nan ki kote yo ye avèk case ou a. Men, kisa w pou fè? W ap rale telefòn ou, ou di mwens laptop ou, w ap tape Lawfully. Gade byen, m ap tape Lawfully, Lawfully US, USCIS Case Tracker. Lawfully USCIS Case Tracker, oubyen Lawfully App. Bon, nou pran sa. E nou tape li. Ok. Kounye a la, li mennen nou nan paj sa. Kounye a la, si ke w te detan kreye yon kont avèk yo, w ap login. Nou wè ki sèn nan la, w ap login. Men si w pako gen yon kont avèk yo, w ap desann pi ba pou wè ki kote ke yo bay opsyon pou kreye yon account avèk yo, pou sign up avèk yo. E gen opsyon. Ok. W ap klike sou login. Lè w klike sou login, ou pako gen yon account. Ou pako gen yon account avèk yo. W ap desann. Ou wè ke kote sign up la, nou wè ki sa? Don't have an account, ou pa genyen. Ebyen, sign up. Nan ou klike sou sign up. Kreye an account. Ou kreye yon kont avèk yo, kreye yon kont. Ou kreye yon kont avèk yo la. E kounye a lè w rive la, kounye a la ou pral kòmanse e kreye pwosesis pou kreye kont la. W ap klike sou Google, pou Google pral voye w sou email ou, pou tape email ou, epi non w, tou sa. Epi lè w fin kreye kont lan, epi yo pral ba w kote pou ajoute case number w la, ou di mwens receipt number, resi nimewo ke yo te voye ba ou a, ou di mwens pou mande fanmi w oubyen zanmi w ki te fil pou ou a, mande l resi number a pou kapab swiv aplikasyon w lan. E an gwo, se sa m te gen pou m pataje avèk nou. Mwen te wè l nesesè pou nou kapab, ebyen, konnen ki kote yo ye avèk case ou a. Malgre gen anpil moun ki te poze m kesyon sa, ebyen, ki mwayen yo kapab, ebyen, swiv case yo a. Ebyen, nou pote l jodi a la, repons lan, e repons lan se Lawfully. Se youn nan mwayen ou kapab swiv ki kote yo ye avèk case ou a. Mwen swete ke nou pran enfòmasyon sa e pataje l bay lòt moun e nou konnen ke k ap bezwen l tou e m renmen l. Epi moun ki pako subscribe, subscribe sou videyo nou yo e sa ap ede nou avanse. Mèsi anpil a tout moun ki toujou renmen videyo nou yo e pataje. À la prochaine.